Pèp ayisyen, frè m ak sè m yo, nan moman grav sa a nan listwa peyi nou an, m ap pale nou avèk tout kè m, san ezitasyon. Tout pèp la wè, tout pèp la konnen. Lapolis Nasyonal Dayiti ap mennen yon konba san pran souf kont gang kriminèl yo. E konba sa a, li p ap sispann. Nou te pran angajman pou nou rezoud pwoblèm ensekirite a. E jodi a, m ap reyafime angajman an. Li klè, m ap reyafime angajman sa a klèman, Leta ap reprann kontwòl peyi a. Depi twòp tan, gang ame ap simen laperèz, dezolisyon ak lanmò. Yo touye, yo vole, yo boule kay, yo chase fanmi, yo fè manman kriye, yo fè timoun dòmi anba tant, yo fè granmoun pèdi dinite yo. Sa a pa yon dezòd òdinè. Se lagè gang yo mennen kont Repiblik la. Se lagè gang y ap mennen kont pèp ayisyen. Jodi a, mwen vle pale ak tout viktim yo ak nanm mwen. Batay m ap mennen an, se pou nou. Se pou timoun yo al lekòl san kè sote. Se pou wout yo relouvri. Se pou pèp la respire, viv lib sou tè zansèt li yo. Mwen mande pèp la kanpe fèm avèk Leta. Mwen mande pèp la kanpe fèm avèk lapolis la. Paske nou pa sèlman ap konbat bandi a sapat, men tou bandi ak kravat. Bandi k ap finanse krim. Bandi k ap krache, bandi k ap kache dèyè bèl diskou pou fè pwofi sou diskou. Tout moun ki soutni gang yo, dirèkteman ouswa endirèkteman, se advèsè Repiblik la, se advèsè pèp ayisyen ke yo ye. E mwen pran angajman pou m konbat moun sa yo jiskaske Ayiti libere. Wi, nou pale souvan de enstabilite, men ann di laverite. Gen moun ki pè estabilite, paske estabilite kraze biznis dezòd yo. Si Leta pa aji, peyi a p ap mouri nan men nou. Men mwen ba nou garanti, gouvènman sa a ki la a, li p ap fè bak, Leta ap aji. Mwen vle mesaj sa a klè, san konfizyon. Gang yo p ap dirije Ayiti. Kriminèl ak kravat, kriminèl ak sapat p ap fè lalwa. E nenpòt moun, kèlkeswa non li ouswa pozisyon li, ki chwazi kanpe anfas lapolis la, ki chwazi kanpe anfas Leta, ap jwenn repons Leta san feblès, san konpwomi. Mwen konnen gen fòs k ap eseye sabote efò lapolis yo. Men devan pèp la, mwen pran angajman sa a. M ap veye anwo, m ap veye anba pou okenn konplo pa kraze espwa pèp la. Mwen kanpe bò kote lapolis. Mwen kanpe bò kot pèp la, jiskaske lòd retabli sou teritwa nasyonal la. Lapolis la ap vin pi fò, pi ekipe, pi pwofesyonèl chak jou. Nou p ap voye polisye al goumen san mwayen. Nou kòmanse rekipere teritwa yo. Nou kòmanse ap pwoteje fwontyè nou yo pou ke zam, bal ak lajan pa kontinye antre nan peyi a. Pèp ayisyen, polisye nou yo se fyète nasyon. 24 sou 24, lajounen kou lannwit, yo kanpe dyanm pou pwoteje nou. Nan non Repiblik la, mwen di yo mèsi. Mwen bese tèt mwen byen ba devan fanmi polisye ki tonbe yo. San yo p ap koule pou granmesi. Polisye 35 èm pwomosyon an ak premye pwomosyon P 4000 lan mache dwat, sèvi peyi a avèk lonè, respè epi dinite. Nou antre nan yon faz desiziv. Se nan inite ke n ap genyen batay la. Se pa nan enstabilite ke n ap rebati peyi a. Se nan sekirite ke n ap retabli demokrasi. Objektif nou klè e li pa negosyab, òganize eleksyon lib, onèt ak kredib an 2026 pou pèp la reprann souverènte l nan tout lapè. Viv Lapolis Nasyonal Dayiti! Viv sekirite! Viv stabilite! Viv pèp ayisyen! Viv Ayiti! Mèsi tout moun. Misye di nou l pap fon pa. Misye di l pap fon pa. Vakabon a kravat pral pran kòd.